Sonje ann Ayiti te gen yon epòk tout moun t ap chante We are the world, we are the children. Se epòk ke yon pakèt atis ameriken te deside fè mizik pou Etyopi ki t ap soufri de famin, epi te gen anpil moun ki t ap mouri grangou, moun te nan mizè. Yo t ap montre w peyi sa nan televizyon alepòk m te timoun, kote menm bèf, menm chen t ap mouri. Donk, Jean-Claude Duvalier alepòk te voye fè kado Etyopi yon ti monnen. Jounen jodi a, m ap aprann nou ke Etyopi gen yon kwasans de 10 pousan par ane. E gen yon lòt peyi ankò ki rele Rwanda, nou sonje te gen 1 milyon de mò, kote Houthi t ap goumen a Tutsi. Epi, kounye a la, Rwanda gen yon kwasans de 6,5 lan. Donk, sèl mirak ki egziste ann Afrik, se pa ni Jezi ki fè l, ni Bondye ki fè l, se la men dèzòm, e se pa kisa? Se pa le travay. Kisa Etyopi fè, kisa Rwanda fè ke nou menm ann Ayiti, ke moun k ap dirije nou yo pa ka fè? Ekonomi Etyopi baze sou lagrikilti avèk elvaj. De même que le Rwanda, idem. Etyopi vin premye moun, premye peyi ann Afrik k ap voye vyann al vann lòt kote. Yo pran po bèf yo, yo fè soulye, yo fè bòt, yo fè sentiwon, yo fè valiz, yo fè djakèt. Etyopi pa al achte valiz, sak lekòl timoun, ni soulye an Chin. Yo gen yon endistri k ap fè soulye lakay yo avèk po bèt yo. Pi Etyopi plante anpil koton, Etyopi vin gon endistri tekstil ke li devlope lakay li. Etyopi pa achte twal ni Blengadèch ni lòt peyi. Rwanda fè idem. Donk, se pa de gwo endistri ke Etyopi gen lakay li. Aktyèlman la, Etyopi se peyi ki gen plis milyonè an Afrik. Donk, se endistri di tekstil, yo fè twal, yo vann vyann, e yo vann de bagay ke lòt peyi pa fè. Etyopi pa achte farin nan men Lachin. Li pa achte farin, li pa achte ble nan men Etazini. Etyopi plante manyòk, Etyopi plante patat, li plante yanm, epi li fè farin avè yo. Donk, pen se yon bagay moun konsome maten, midi, swa. Donk, farin Etyopi ap vann nan tout peyi ann Afrik, e avèk kisa l fè l, li pa gen anyen, anyen de toksik ladan l. Menm jan nou menm nou chita n ap achte farin dominiken ki trè toksik. E sa k fè tout sache pen w achte aprè 2 jou li tou vèt. Donk, se pwodui chimik ki ladan l yo k anraje konsa, men Etyopi pa fè sa li menm. Poukisa nou pa eseye kopye sou modèl sa yo? Poukisa nou pa fè elvaj? Lè w ap pran Plato Santral ki chaje ak tè, w ap pran le Nò, idem. Epi sa k pi anraje a, chak depatman Repiblik Dayiti ka devlope la Repiblik an antye. Donk sa vle di nou gen 10 depatman, nou gen 10 pòl de devlòpman. Men pwoblèm nou se ke nou parese. M gen enpresyon moun k ap dirije nou yo ap tann tonton blan pou di yo achte bèf an kantite. Y ap tann tonton blan pou yo di yo achte kabrit an kantite. Nou pa gen yon endistri ki fè lèt, nou chita n ap enpòte lèt. E kisa ki fè lèt, mezanmi? Lèt se pa teknoloji, lèt se bèf. Nou gen moun nan peyi a k al enpòte lèt jiska Nouvèl Zeland, l ap di ke lèt Nouvèl Zeland lan bon pou ti bebe, li fè w reflechi, li fè w fò lekòl. Men e bèf nou gen ann Ayiti? Yo pa konn fè lèt tou, se dlo yo fè. Avèk pi yo fè. Donk, men nan kisa yon peyi tonbe? Lè yon nèg enpòte yon bato lèt, konbyen moun ou bay travay? Siman ou bay moun k ap debake bato a, chofè ki pral pote lèt la an pwovens. M pa kwè w bay plis moun travay ke sa non. Epi ou gon, ou se yon boutikye. Konprann, moun vin achte lèt nan men w pou y al revann an gwo. Vwala. Men, èske Leta sa a di ke l ap ogmante frè de dwàn sou lèt enpòte e l ap ankouraje moun ki pral fè lèt, ki pral fè fwomaj? W ap achte yon ti bwat fwomaj bon gou pou 50 goud, pou 12 dola, m pa konnen. Epi ou te ka fè fwomaj lakay ou. Ou chaje a kabrit. Meyè fwomaj o monn se fwomaj de chèv. Nou menm nou pa janm eseye fè yon fwomaj artizanal. Donk, se avèk plezi pou nou di ke nou konsome fwomaj de Frans. Men m ta renmen konnen a kisa yo fè fromage de France lan. Èske gon sekrè pou fè fwomaj? Èske se la teknoloji la pli avanse? Y ap fè bè o peyi de Kemet depi 5000 an. Yo fè byè o peyi de Kemet depi 5000 an. Sa vle di ke a lepòk, sa nou rele teknoloji a pa t genyen l. Et on a pu conserver le beurre. Yo konsève byè la. Donk, toutotan nan yon peyi ou pa gen endistri, ou pa kreye travay pou moun, w ap toujou yon peyi pòv. E toutotan moun k ap dirije w yo, yo pa gen anyen nan tèt yo, w ap toujou wè ke moun ale Chili. Donk imajine w si m ta jwenn 100 nèg Chili ki gen kòb nan men yo, sa fè w 300 000 dola ameriken. Donk, yo pa aprann nou pou n antreprenè. Nou gon fyète pou n travay a moun. W ap gade nèg la ann Ayiti, li p ap fè anyen. Travo, agrikilti, sa pa enterese l. Men l ap peye kòb pou l al Brezil. Li vann tè pou l al Brezil de fason pou l ka al travay tè. Li vann tè pou l al Chili. Kisa l al fè Chili? L al travay tè. Li fyè pou l ap voye videyo ann Ayiti kote ke l ap kase mayi, l ap monte sou pye zoranj, l ap pran zoranj. Men li pa fyè pou l ta fè sa ann Ayiti. W ap gade ke mandarin nan Vale de l'Artibonite se fwi ki trè prize. Men konbyen plantasyon de mandarin nou genyen? Se grenn kèk grenn mandarin ke y ap vann. Mandarin fè du vin. Le vin de mandarine est très prisé en Europe. E ki kòman yo fè ven avèk fwi? Se kite fwi a masere, se bliye l yon kote, epi l vin alkolize. Mezanmi, kisa n pa ka fè pou peyi sa devlope? Kisa ministè de lagrikilti itil moun? Pou fè yon pwi pou yon moun, yo mande w 10 000 dola ameriken. Ou gen yon leta k pa janm achte aparèy ki pou fore pou moun. Gen de zòn moun yo pa gen dlo. Epi lè dlo vini, dlo ap detwi yon kantite. Epi lè gen sechrès, nou pa t janm te konsève sa yo pou n te fè de lak kolinè. Le pauvre est celui qui ignore sa richesse. Haïti est éminemment riche. Men la, malerezman, nou gen pwoblèm moun. Nou gen moun, wi, men vrè moun yo pa o timon dè zafè. Paske lè yon senatè fè katriyèm segondè, ki zanmi l gen? Li gen zanmi ki fè katriyèm menm jan avè l. Lè li pral bay pòs, l ap bay nèg ki te fè katriyèm nan pòs. Nou gen egzanp yo flagran la. De moun ki pa vo anyen, ki minis, ki direktè jeneral, konprann, ki direktè finansye de bwat. Donk, toutotan nou pa retounen a sa yo rele konbit la, toutotan nou pa retire kòb nou nan bank ke yo p ap prete nou an pou nou met tèt nou ansanm pou nou fè de bagay konkrè. Donk, yon nèg gen 3000 dola ameriken, tout peyi a pral achte ze Sendomeng. Donk, ou pa ka met 3000 dola ameriken nan poul pou fè ze. Tout moun konsome piman an kantite, piman pran 3, 4 mwa. Echalòt menm, yo rele l l'or mauve. Echalòt pran 4 mwa. Donk, 10 nèg Chili met tèt li ansanm, yo gen tè, yo pa ka fè sa. E si te gen yon leta serye, apati de Bank Nasyonal de Kredi, yon nèg ki gen 3000 dola ameriken, li gen yon asèt nan men l. Sa vle di l gen fon. Poukisa leta pa ta kreye an patenarya tout jèn gason sa yo de ti mini antrepriz? Li di, bon, ou gen 3000 dola ameriken, m ap prete w 10 000 met sou li, epi, men, kisa w pral fè nan tèl sektè? Nou pa transfòme anyen an Ayiti. Zoranj lan la k ap soti nan tèt mòn yo, kote k pa gen wout lan, se moun ki gen gwo pikòp oubyen gwo kamyon k al achte yon sak zoranj pou 10 dola. Epi lè l vin avè l Pòtoprens, ap vann ou 4 zoranj pou 20 dola. Paske nan zòn yo pa gen endistri de transfòmasyon. Lèt ki pi vann chè o mond, se pa lèt bèf, se lèt kokoye. Moun ki pa konsome vyann, pa bwè lèt vyann, pa bwè lèt bèf, pa bwè lèt vach. Donk yo bwè lèt kokoye ki pur. Kisa nou fè a pil kokoye nou gen nan zòn kokoye Anglad, nan zòn Okay, ke nou gen tou nan zòn Nip? Nip chaje a kokoye. Èske gen yon izin de transfòmasyon pou pran dlo kokoye sa yo, pou yo mete yo nan bwat, pou vann dlo kokoye? Pou fè lwil kokoye? Paske lwil kokoye bon pou po. Donk, mesye, n ap betize avèk yon peyi. Men m ap vann nou ide a gratis, paske des idées j'en ai à la pelle. M ap ba yo tout ide yo, men omwen moun ki nan leta yo fè yon bagay. Paske jan m te di l avan yè a, lè w pran 700 milyon dola, 700 milyon goud, ou prete yon sèl nèg. Lè w pran 450 milyon goud, ou prete yon lòt nèg ankò. Donk, si nou te t ap panse ak peyi, kòb sa yo pito nou t ap prete yo a dè milye de jèn ki gen dè zide. Ce sont les idées qui dirigent le monde. Se pa la politique qui dirige le monde. Les 100 hommes les plus riches au monde, yo pa t kòmanse a yon goud. Se ide ki te genyen. Donk, Bilolo Kongo di nou peyi a pa pou yo, li fout pou nou tou. Donk, se nou menm ki pou met tèt nou ansanm pou n retire kò nou anba 5 pousan moun ki pa Ayisyen k ap toupizi peyi a. Ayibobo pou nou.